Bonjou, bonswa zanmi YouTube nou yo. Jodi a se yon lòt plezi pou mwen ankò, pou m kapab montre nou kòman lè nou fin sekirize Gmail nou an 2 etap, kòman pou nou kapab moute avèk li sou yon lòt telefòn. Ann avanse. La se yon lòt laptop ke m gen nan men m la. M ap eseye antre pou m wè si yo te ka ban m antre pandan m fin verifye sou 2 aparèy. M di sèl 2 aparèy sa yo ki gen dwa jwenn kont Gmail mwen yo. M ap antre tout kòd la. Menm kote m rive la, yo gentan di m m p ap ka antre, fò yo ta valide avèk lòt 2 aparèy ke m te gen yo. 2 aparèy ke m te gen yo. Kounye a, m avanse, men sa yo di w, vérifiez votre Samsung, se yon Samsung m te gen sou kont Gmail la sou li, yo di m verifye ladan. Y ap voye yon mesaj k ap di m sou Samsung nan, ke li gen sim, ke li pa gen sim, men sou kont Samsung nan la. Kounye a la, yo di m, aparèy ki, yon lòt aparèy ap vle konekte ak kont Gmail mwen an, ki kote m ye, yo ban m tout enfòmasyon sa. Si se pa ou, w ap di se pa ou. Se yonn nan enpòtans li gen pou pirat pa pran l. Si se ou, w ap klike. Menm kote m di se mwen k ap itilize lòt aparèy la, epi yo di m yo apwouve. Sou lòt aparèy la, n ap wè sa vin make kounye a, l ap apwouve. San sa, m pa t ap kapab. Mèsi. Imedyatman ou fin fè sa, ou prale sou telefòn kote ou te mete verifikasyon an, sèvis Google la ap voye yon mesaj pou ou. W ap di si se ou. Kounye a nou pral verifye pou n wè ki aparèy. Aparèy Windows Haiti a, se mwen menm. M ap di wi, se mwen menm ki te fè sa. M deja di w mèsi paske w te gade videyo a. Pa bliye abòne a chanèl nou.